32, 34, gen yon jèn gason nou raple nou yo te kidnape. Misye fè pati de yon legliz ki rele Kay an Kay. Kay an Kay. Nèg yo ta mande 100 000 dola ameriken pou ke paran misye ta bay pou kapab libere l. Men jèn gason nan zòn nan t ap wè si ka fè kèt pou wè si ka bay pote yon 5 000 dola ameriken vini. Lè yo t ale nan legliz lan, legliz lan ta bay enfòmasyon di ke yo menm yo pa gen kòb. Donk mesye a toujou nan men ravisè yo. Ravisè yo ap bay presyon. Donk petèt se sa ki kapab alabaz de sa k ap pase Kafou a la. Donk se kesyon kidnaping sa a. E mesye a se Robuste, se Robuste li rele. E Dubin Robuste, yon bagay de ce genre. E se misye yo ta kidnape e ki t ap sòti Gresye. Yo kidnape misye nan zòn Maryani. Donk se li menm ki nan men ravisè yo jiskaprezan. Yon pwofesè, yon avoka? Non, misye, alò, misye se yon manm legliz Kay an Kay nan Kafou. Nan Kafou, ok. Donk, sa vle di, ou menm ki ap tande emisyon Maten Deba k ap soti nan sid peyi a, ou mèt fon ti poze, paske nan moman n ap pale a la, donk, Kafou bloke, gen gwo barikad, donk, o nivo de Marin Ayisyèn. Donk, la fò nou fè trè atansyon. Donk, moun ki prale, donk, nan sid tou, e ki deja pwobableman, donk, nan Pòtay Leyogàn, oubyen ki Santrovil, donk, ki pral travèse Kafou. Alò, misye rele Dioben Robuste. Dioben Robuste. Dioben Robuste. Trè byen, ok. Ki se manm legliz Kay an Kay nan Kafou. Enben, misye se manm legliz la e jèn yo ap fè mouvman leve kanpe pou yo kòman kapab jwenn, enben, liberasyon Dioben Robuste. Ok. Ayiti, jistis. Pourquoi le mandat des juges Chavannes Etienne, Emmanuel Vertilaire, Jean Wilner Morin n'est-il pas renouvelé? Epi, Ayiti jistis, libération, en fait, de Spectaculaire! Spectaculaire de Idy One. Idy One. Eliobert, mesye Eliobert. Eliobert. Gwo bagay, gwo koze. Ou raple w m te di sa la? M te di y ap libere misye. Ou te di sa jisteman, hein? M te di ke. Alò, ann nou gade kesyon Eliobert dabò. Yo arete polisye yo Gresye avèk 2 manch long. Yo pa t an sèvis. Arete polisye yo, mon premye, avèk lòt polisye a, Issa. Trè byen. Y arete yo 2 polisye sa yo an oktòb. E lè sa a, y arete Eliobert li menm nan zòn Leyogàn. Donk se nan 2 zòn diferan. 2 zòn diferan. Nan 2 machin diferan. 2 komin diferan. 2 komin diferan. Trè byen. Yo pa jwenn Eliobert anyen. Èske se le menm jou oubyen? Menm jou a. Ok. Men il est bruit que mesye Eliobert t ap sòti Côte de Fer. Ok. E mesye yo t ap sòti Côte de Fer. Trè byen. Trè byen. E ke yo separe, dwòg la, kokayin yo, anpil kokayin. Li te nan machin mesye nan machin mesye polisye yo. Trè byen. Alò polisye yo, selon tout enfòmasyon, ap sekirize kokayin. Enben, kokayin pa yo. E sa m di w, enben, li vin pou yo. Kokayin ou. Li vin pou yo. Li vin pou yo. Non, men, Èske w konprann? Pa gen sa non. Sa pa egziste non, moun ap sekirize kokayin. Li nan machin nan, e kokayin ou. Wi, wi, alò sekirize kokayin. Kokayin ou. Wi, kounye a la. Non, kokayin. Y ap fè yon djòb, polisye t ap fè yon djòb. Men nan kounye a la, Eliobert li menm, yo pran misye Leyogàn. Paske te gen alèt sou machin Eliobert la, te gen alèt sou machin polisye yo. Kounye a la, lè yo rive, lè yo rive nan zòn Gresye, Gresye, yo kanpe polisye yo. Polisye yo te pran nan blokis. Yo pa gentan rale zam. Yo panse bagay la pral bèl pou yo, bagay sa yo. Poutan DCPJ, par le biais de BLTS, te gentan mete alèt sou machin nan. Paske nèg yo ap travay. E di ye atè a. Èske w konprann? Kounye a la, Eliobert li menm ki te pran prizon deja Etazini, grandi nan kesyon bagay dwòg. Enben misye pa gen anyen nan men l. Men pa gen ki di li pa ajan DEA tou non. Ah bon, bay tèt ou klòch. Non, ekoute, l ap trè difisil pou nèg ki te nan mouvman dwòg ann Ayiti, ki ale, ki pran prizon. Se te menm le ka pou Oriel Jean. Oriel Jean. Oriel Jean. Epi ki retounen. E fò vrèman nèg sa, fò vrèman nèg sa li se yon moun konsekan. Ok, pou l pa ta tounen la avèk yon misyon ki gen rapò avèk. Byen detèmine. Wi, byen detèmine. Paske anpil fwa nèg yo fè deal. Yo fè deal avèk DEA. Wi, l ap trè difisil. Men DEA tou pwopoze w deal. L ap trè difisil. Depi DEA pran w, premye sa l fè l skrine w, epi l mete w nan machin nan, l di w a ke men deal. Kòrèk. E ou kounye a ou menm bò kote pa w, ou gen yon ansanm de moun ou pral bay. L ap trè difisil. Ou konprann? L ap trè difisil. Donk, polisye yo nan prizon la, jiska prezan. Jij la li menm, gen moun k ap tire pye bagay sa. Jij la li menm, paske kèlkeswa jij k ap aji a, l ap aji selon sa lalwa di. Men sa l gen kòm evidans tou. Kòm, e sa m di w. Mentnan, nan dosye sa, si polisye yo pa t fè ave e ke dwòg la se pou Elobert. E pou Elobert. Elobert. Donk, ekoute, Elobert pa gen anyen pou l wè. Klè. E se klè. Paske jodi a tou, si polisye yo tou. Ou pa konn ki òf ki nan men polisye yo. Si polisye yo, si yo konnen si Elobert deyò, li ka jere yo pandan ke yo nan prizon, il y a tout ça aussi. Ave pa se yon kòmansman de prèv. Louko, wè nan ka sa, wè nan ka sa, menm si polisye yo ta di se pou yon lòt moun, mesye nan prizon. Y ap rete nan prizon. Non, dwòg ou nan men w. Li nan men w, wi, se pou yo li ye. Moun nan, se yon moun an plis, il a tout. Il a tout, ok. Men sa p ap retire w. Wè, nan dwòg la. Non, non, dwòg ou nan men w. Dwòg ou nan men w. Alò, gen polisye tou li menm, ki, alò, polisye sa yo, de fason, nan yon nivo kòmsi, ou konn deyò ou nan prizon? Ou konn deyò nan prizon? Ou konn deyò nan prizon, wi. Refleksyon polisye yo gen dwa, ou gen dwa wè refleksyon polisye yo. Si yo ret nan prizon e ke afè yo ap bon apre yo sòti, yo reziye yo. E sa k gen la, wi. Monchè, ou konn sa k gen. Bon, sa pral depann tou, yo ka leve yo la, y al avèk yo Etazini. Se ale avè yo. Wi, yo ka ale avè yo. Ki bagay la? Se ale avè yo. Sa ka rive tou. Antouka, bon. Antouka, komisè gouvènman ap tire pye. Se yon liberasyon espektakilè. E komisè gouvènman maten an la ap tire pye. Poukisa? Paske li pa gentan fè apèl. Li pa ka fè apèl tou. Paske jan bagay la pase a, li pa ka fè apèl. Li pa ka fè apèl? Li pa ka fè apèl. Oh, nèg yo fò. Ha? Nèg yo fò anpil. Yo pran misye, yo pran, yo pran. E di misye libere, libere nèt. Misye libere nèt. Ki pye l ap tire la? Enben, tire pye nan radyo. Pale bagay, lò, bagay sa yo, komisè gouvènman pa ka fè apèl. Bon, dwa fèt nan radyo, nan radyo dwa fèt. Ou fin fè bagay ou. Antouka, Eliobert, Eliobert alyas Eddy One, misye lage. Antouka, nan kad dosye Anel la, gen senatè Zouréki avèk Michel-Ange Déon ki ta dwe Wi, Michel-Ange Déon, ki ta dwe reponn kesyon sou dosye kidnapping e revelasyon. Antouka. Non, n ap pral gade pou n wè, n ap pral gade pou n wè. E li trè enpòtan, wi. Ok? Bèl ti peyi sa. Pa etone pou n wè ke jisteman, donk, Michel-Ange Gédéon, ansyen DG lapolis la, e ke Senatè Senatus ki te prezidan komisyon jistis, ki te pwodui yon rapò, e ki te resevwa reponn kesyon, vwala. Ou konnen, Se kòm temwen. Wi. Ou konnen, Pale non. Ban m di w bagay. Depi w wè ti vwa w piti konsa konn se yon zen w ap fè. Pyè Maten Tatout, pito yon nèg nan vil la, yon nèg lavil di li se ènmi w. Olye se yon nèg andeyò. Tan w kite se yon nèg andeyò ki di l pa Kisa? Depi se nèg andeyò, se pa do wi l ap moute mòn. Kisa? Pito kite se yon nèg Petyonvil ki di, a monchè, m pa bay misye, misye se ènmi m. Depi w parèt lavil la, nèg la ba w yon kalòt, bay yon lòt, epi. Tan w kite se yon nèg andeyò, mon frè, ki di w ke li pa byen avè w, men ou se ènmi l. Nèg andeyò. L ap moute mòn pa do. Ou sonje batay ki te genyen antre Prezidan Jovenel Moïse e Michel-Ange Gédéon nan kesyon nominasyon? Wi, wi. Enben, tande non, fò ti tan. Kòmsi l ap tou pwofite la? Non, m pa di pwofite. Sèl bagay mwen di w ke nan batay sa a, Jovenel Moïse se pwent fè pa, Alò, mwen menm, mwen, m kwè envitasyon 2 mesye sa yo kòmsi pou ta reponn kesyon an, se seyans ki te genyen kote ou sonje lis te sòti, senatè a te sòti, jiskaske Michel-Ange Gédéon te fè yon deklarasyon deja 98 pousan misye, vwala. Alò, èske se Gédéon ki te di l oubyen DCPJ? Gédéon ki te di l, wi. A 98 pousan. Gédéon. Se te Gédéon? Antouka. Kiyès ki enplike a 98? E Garcia Delva. Garcia Delva. Donk, se yon dosye ki pral lwen. Non, lwen, trè lwen, monchè. Se yon dosye ki pral lwen, men, bon, li pral lwen paske sitiyasyon an konsa. Paske gon batay. Bon, ann ale. Poukisa manda jij sa yo pa renouvle? Wilner Morin an etone m. Poukisa manda jij sa yo pa renouvle? Chavanne Etienne, Emmanuel Vertilaire, Jean Wilner Morin. M t ap poze kesyon an. Alò, madanm, mesye, n ap raple tou ke Chavanne Etienne li sou dosye Lasalin nan. Emmanuel Vertilaire li sou dosye Kafe Trio. Epi Jean Wilner Morin sou dosye donk Vladimir Legagneur, jounalis Vladimir Legagneur, egalman dosye Robert Marcelo. Ok. Èske sa vle di la gon ti pwoblèm tou wi. Lòt jij yo, manda yo, yo renouvle manda yo, se pa sa? Wi, wi. Èske yo pa fè pati de 20 jij? 50 li te ye? 50 jij la, wi. 50 jij Wi, ke prezidan di ke prezidan te di ki kowonpi yo. Kounye a, èske sa vle di jij sa yo pa kowonpi ankò? Trè byen, trè byen. Èske yo repanti? Ou èske prezidan an, m anvi di pa konn sa l t ap di a, men oubyen èske yo te endui prezidan an erè lè l te fè deklarasyon li an? Èske jij ke DCP, ke CSPJ te di. Te di. Ki fè usurpation de titre yo. Tit yo. Ki pa gen sètifika, ki pa gen diplòm. Èske gen ladan yo tou ki rekondwi la jodi a? Donk, èske, wè, èske jij sa yo, yo pa kowonpi ankò? Paske si yon prezidan di yo fè l. Koute, Louko. Vous parlez de bataille. Sa la, non, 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 se yon batay. Koute, se yon batay. Il y a débat. L ap batay. L ap batay ak ekip li. Sa va, ekoute, sa se rapò de fòs la. Wi. E sa fè ke nou menm n ap swiv batay sa nou menm. Ou pa ka di, ou pa ka di manda prezidan fini pou l ale san w pa di selon la konstitisyon. Ou pa ka di l non. Se pou w di selon paske se konstitisyon. Mentnan, enben, kòm gen prezidan ki konn sote konstitisyon, se pa premye fwa sa fèt. Si mesye yo vle antre nan lin nan, yo antre nan lin nan. Se yo menm k ap goumen pouvwa yo nan men yo. Wi, men nan rapò de fòs la tou pran nan tèt la tout. Si anfas la pa kapab. Paske pa bliye ke nou gon batay politik. Non, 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 se pa vre. Se pa vre, se pa vre, se pa vre. Se pa vre, se pa vre. La konstitisyon an pale. Non, se pa vre. Non, se pa vre, se pa vre. E pa anfas la pou pa kapab. Non, e pa anfas la pou pa kapab. Se yon batay politik li ye, monchè. Non, se pa vre. Se pa vre. Sa diskisyon sa fos. O depa. Se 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 Mentnan, gon, non, se pa vre. Se pa vre. Se pa vre. Lorsque vous êtes illégal, mon cher. Lorsque vous êtes illégal, frè m. Lorsque vous, non, se pa vre. Se pa vre. Se pa vre. Se pa lòt la pa, non, se pa vre. Paske lòt la pa ka pran zam kont prezidan. Kòman sa? Li pa, non. Li pa ka pran zam kont prezidan. Non. Li pa ka pran zam. Men yo te pran zam kont Aristide. Non, non. Atansyon, atansyon, atansyon. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Yo te pran zam kont Aristide. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ann ale, ann ale, Tann mwen. Ann ale, ann ale, Kèlkeswa moun, kèlkeswa moun ki pran zam. Teworis. Ki konnen. M pa, m poko nan teworis. Ah, ok. M ap fè refleksyon sou sa k konn pase nan peyi a, m byen kontan. Kiyès ki di Aristide? Jean Bertrand Aristide, wi. Ok. Esaü César. Byen kontan. Trè byen, trè byen. Kèlkeswa moun k al pran zam kont prezidan, le 5, le 6, le 7 nan maten oubyen lajounen, vous êtes illégal, monchè. Kèlkeswa moun k al fè prezidan sa. Trè byen, pa gen pwoblèm. Gen anpil nèg k ap kontan. Ah non, Atann, kite l tèmine, ah non. kite l tèmine. Kontinye, kontinye, kontinye. Moun nan ilegal. Ok, kontinye, kontinye. Dayè, dayè, pouvwa ka arete l. Non, ou klè, ou klè, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Donk pouvwa arete l. Rapid, rapid, rapid. Mentnan, Kado a fè, wi. Se sa m di. Mentnan, si w kite pasaj sa a rive, tout sa k pou fèt yo, ou pa ka rale nan dyalòg la, ou pa ka fè inite pou ak yon sèl vwa. Sa a, se ou menm ki bay piyay la. Se ou menm ki bay piyay la. E se sa m vle di w la. Mwen, m p ap menm pale de jan gouvènman an ye. Se yon gouvènman, mesye, ki fonksyone avèk entènasyonal, wi. Avèk BINUH, wi. Enben, se nan rapò de fòs. Enben, tann mwen. Nan rapò de fòs m ye avè w la, jodi a, men, ou ka fè yon movèz itilizasyon rapò de fòs. Paske, men fò kite m pale tou. Opozisyon an pa, fò kite m pale tou. Rapò de fòs w ap pale a. Chak fwa m pale, opozisyon. Non, se pou tann mwen, paske, non, ou sot pale, ou sot pale, ou sot pale. Se pou m avanse. Non, m ap avanse pou al avanse. M ap avanse pou al avanse. Non, m poko janm nan. Ou poko janm toujou. Oh, men se bon, m rive an reta. M rive an reta poutèt w ap pale, ou di m. M rive an reta. M poko janm dan anyen menm. Pale, pale, pale. Men fò w fin pale. Non. Non, pale, fò w fin pale. M ap pran 15 minit pou m fini. M ap pran 15 minit pou m fini. Pran le tan qu'il faut. An demokrasi. Pran le tan qu'il faut. An demokrasi. Mesye, m An demokrasi. Demokrasi pa bay ou. Ouvè kò w, Pierre Martin. Pierre Martin, ouvè kò w. Demokrasi pa ban m mwen menm. Mwen menm. Demokrasi pa ban m pouvwa. Kòm moun, menm si yo ta di m nan opozisyon. Ekip mwen nan opozisyon. Demokrasi pa ban m pouvwa pou m pran zam kont yon eli. Le président est élu. Ou klè sou sa? M pa ka pran zam kont prezidan an. Le président est élu pou 5 ans. Lè w pale de fòs la, lè w pale de fòs la, ou pa ka pran pouvwa. Pa gon lè m pale de rapò de fòs pou Pierre Martin pa reponn. Non, non, se, atansyon. Depi m pale de rapò de fòs, Pierre Martin, pa janm gen rapò de fòs. Pa janm gen rapò de fòs. Paske w ap politik se rapò de fòs. Non, E se rapò de fòs non, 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 non. Paske la force internationale à côté du président. Si yo te kapab, yo t ap mete l deyò deja. Non, non, non. Enstitisyon kraze. Tout enstitisyon kraze. Tout enstitisyon kraze. Yo t ap mete l deyò deja. Pa gen anyen, non. Non. Se pa vre. Se pa vre. Pa gen non. Pa gen non. Prezi, le pouvoir est là. Le pouvoir est là. Le 8, lundi maten 8, m ap tann ou la. Non, m poko nan le 8. Mwen m pa nan le 8. M pa nan le 8. Si rapò de fòs pa egziste, m ap tann ou la le 8 mwen. Ba nou, l'international à côté du pouvoir. Fini. Fini. Ou kapab, ou gen fòs, ou mete deyò. Ou gen dwa mal analize. Bon, m pral di w yon bagay. Si se rapò de fòs, il faut opozisyon an gen zam. Enben, mete zam. Non! Men konstitisyon an di. Ou pa gen dwa gen zam. Non, monchè, se nan batay ou ye. E nan batay ou ye. Depi w gen malè ou pran zam. Tande, e nan batay ou ye. FBI. Ou nan batay ou ye, Non, non, e pa vre. Paske depi gen malè ou pran zam. Depi w nan.